Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè w ap gade videyo a. Non pa m se Julinda Joseph, byenveni sou kanal mwen an, Espagnol Sans Limite. Nou konnen deja se Espagnol Sin Límite. Nou konnen mwen menm, mwen pa bay bagay ki difisil. Jodi a nou pral aprann 20 fraz ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan an espanyòl. Rete branche pou nou wè fraz sa yo, kisa yo ye. Rete la, m ap vini, pa deplase. Èske nou te konnen kijan yo di m grangou an espanyòl? Nou pa konnen, pa vre? Mwen pral montre nou, tann mwen. Premye fraz nou se Tengo hambre. Tengo hambre. Mwen grangou. Tengo hambre. Tengo hambre. Mwen grangou. Dezyèm fraz nou se Tengo sueño. Tengo sueño. Tengo sueño. Mwen gen dòmi. Tengo sueño. Mwen gen dòmi. Tengo sueño. Mwen gen dòmi. Twazyèm fraz la se No te preocupes. No te preocupes. No te preocupes. O no hay problemas. No hay problemas. No te preocupes o no hay problemas. Si w ap tradui l an kreyòl, ou ka di, pa gen pwoblèm, pa enkyete w, pa gen pwoblèm, pa enkyete w. No te preocupes, pa enkyete w. No hay problemas, pa gen pwoblèm. No te preocupes, pa enkyete w. No hay problemas, pa gen pwoblèm. Egzanp, A, Jan, ou pa konnen m kraze vè a maten an? A, no te preocupes. A, pa gen pwoblèm. E baz nou ye. Katriyèm nan se ¿Cuánto cuesta? O ¿cuánto es? ¿Cuánto cuesta? ¿Cuánto cuesta? ¿Cuánto es? Konbyen sa? Konbyen sa koute? ¿Cuánto cuesta? O ¿cuánto es? Konbyen sa? Konbyen liv sa? Konbyen? ¿Cuánto cuesta? O konbyen sa? Senkyèm fraz la se ¿Qué significa eso? ¿Qué significa eso? Kisa sa siyifi? O tou, ou ka di, ¿qué quiere decir? Kisa sa vle di? ¿Qué significa eso? Y ¿qué quiere decir? Kisa sa siyifi? Kisa sa vle di? Sizyèm fraz nou se Disculpe. Disculpe. O no entendí. Sizyèm fraz la se disculpe. Ann ale, disculpe. Ou ka di tou, no entendí. No entendí. Eskize m, mwen pa konprann. Eskize m, mwen pa konprann. Disculpe, disculpe. O no entendí. No, no entendí. Disculpe, no entendí. Eskize m, mwen pa konprann. Setyèm fraz nou an se, ¿Qué dijiste? ¿Qué dijiste? O tou ou ka di, ¿Qué acabas de decir? ¿Qué dijiste? Kisa ou di? Ou ka di, ¿Qué acabas de decir? An kreyòl, ou di, kisa ou sot di la? Ah, kisa ou sot di la? Kisa ou sot di la? ¿Qué acabas de decir? ¿Qué acabas de decir? Kisa ou sot di la? M pa konprann, kisa w sot di la? Nou souvan itilize fraz sa. ¿Qué dijiste? Kisa w di? Ou kisa w te di? ¿Qué dijiste? Kisa w te di? Ou ka di ankò, ¿Qué acabas de decir? Kisa ou sot di la? M pa konprann, kisa l sot di la? Uityèm fraz la se, ¿Me puedes repetir, por favor? ¿Puedes repetir, por favor? Ann ale, fò n toujou, toujou, toujou sonje pou n fè R la soti. Puedes re, re. Ou fè lang ou monte, re. ¿Puedes repetir, por favor? Ann ale, puedes re, se pa konsa. Re, repetir. Re, re. Ann ale, re. W ap fè lang ou tranble anndan bouch ou. Re, l, n, l, repetir. Ann ale. ¿Puedes repetir, por favor? ¿Puedes repetir, por favor? Ou ka repete l, silvouplè? Tankou si yon moun di yon bagay ou pa tande, ou ka di, ¿Puedes repetir, por favor? Ou ka repete sa w sot di a pou mwen, silvouplè? ¿Puedes repetir? Sonje pou n toujou fè R la soti. Pwononsyasyon nan espanyòl sa vrèman enpòtan. ¿Puedes repetir, por favor? Ou ka repete pou mwen, silvouplè? An espanyòl, ou ka di, ¿Puedes ayudarme? Ou ka ede m? ¿Puedes ayudarme? Ou ka ede m? Ou tou, ou ka di, Necesito ayuda. Necesito ayuda. ¿Puedes ayudarme? Ou ka ede m? Necesito ayuda. Mwen nesesite èd. ¿Puedes ayudarme? ¿Puedes ayudarme? Ayudar, ayudar, darme. ¿Puedes ayudarme, por favor? Ou ka ede m, silvouplè? Ou necesito ayuda. Mwen bezwen èd. Mwen bezwen èd. Necesito ayuda. Mwen bezwen èd. ¿Puede ayudarme? Ou ka ede m? Tankou si m rive yon kote, m di, ¿Puedes ayudarme, por favor? Ou ka ede m, silvouplè? Kounye a sa, moun nan pral, sa pral depan, moun nan pral mande w kisa w bezwen, ki èd ou bezwen. La, w ap esplike moun nan ki èd ou bezwen. Dizyèm fraz nou se, No estoy segura. Mwen se yon fi m di segura pou mwen, men si te yon gason, l ap di no estoy seguro. Tankou a, pitit entèl la renmen avèk pitit entèl wi. Ou ka di a, no estoy segura. M pa kwè. M pa kwè sa. No estoy segura. Mwen pa kwè. No estoy segura. Segura. Onzyèm fraz nou se, Estoy de acuerdo contigo. Estoy de acuerdo contigo. Estoy de acuerdo contigo. Ann ale. Estoy de acuerdo contigo. Mwen dakò avè w. A, egzanp, m pral bat manzè. Estoy de acuerdo contigo. Men, e si m pa dakò? Kòman m ka di? No estoy de acuerdo contigo. Mwen pa dakò avè w. Mwen pa dakò pou bat manzè. No estoy de acuerdo contigo. Mwen pa dakò avè w. Mwen dakò avè w se estoy de acuerdo. Mwen pa dakò se no estoy de acuerdo. No estoy de acuerdo. De nada. De nada. A, manman m fin ban m yon bagay pou m di l mèsi. Li di m de nada. Mèsi wi. De rien. De nada vle di de rien. Tankou si yo fin ban m yon bagay, m di mèsi, moun nan ap di m de nada. M ka di gracias, moun nan ap reponn mwen De nada. Mèsi. De rien. Ou m ka di tou, con gusto. Con gusto. Avèk plezi. Con gusto. Avèk plezi. A, avèk plezi, monchè. M ba yon moun yon kafe, li di m mèsi. Avèk plezi. Ou m ka di l, li di m mèsi, m di l de nada. De nada. O avèk plezi se con gusto. Con gusto. Avèk plezi. 13èm fraz nou se, ¿Qué opinas de? ¿Qué opinas de? O ou ka di, ¿Qué opinas de esto? ¿Qué opinas de esto? Ki opinyon w sou sijè sa a? Toujou sonje sa. ¿Qué opinas? Lè yon moun w ap opine sou yon bagay, moun nan, epi moun nan ap mande w, ¿Qué opinas? Ou ka di, o también ou ka di, ¿Qué opinas de esto? Kisa w panse? Ki opinyon w sou sijè sa a? Gen yon lòt fason ou ka di tou, ou ka di, Tengo muchas cosas que hacer. Tengo muchas cosas que hacer. Mwen gen anpil bagay pou m fè. Mwen genyen anpil bagay pou m fè. A ban m baz non. Vin ban m baz non, kòkòt. Jan nou abitye di a. M gen anpil bagay pou m fè la. Tengo muchas cosas que hacer. Tengo muchas cosas que hacer. 15èm fraz nou se, ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? ¿Qué hora? ¿Qué hora es? Kilè li ye la? M rive yon kote m wè li 6 è, m pa gen telefòn nan men m, m wè l ap fè nwa, m bezwen konn kilè li ye, m ap di, ¿Qué hora es? Kilè li ye la? M ap mande lè a, ¿Qué hora es, por favor? Kilè li ye la, silvouplè? Paske m pa gen telefòn nan men m, m pa gen mont, m ap mande lè, m ap di, ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? Kilè li ye? Gen yon lòt fason ankò nou ka di, ¿Qué horas tiene? Kilè ou gen la? ¿Qué horas tiene? Kilè ou gen la? ¿Qué horas tiene? Kilè ou gen la? Ou konprann? ¿Qué horas tiene? Kilè ou gen la? Moun nan menm ap reponn ou si l 10 è, li 11 è, li minwi, sa pral depann de lè ke li ye a. 16èm fraz nou se, Dame un momento, por favor. Sonje, 16èm fraz nou se, Dame un momento, por favor. Ban m yon moman, silvouplè. O konsa tou ka di, Dame un segundo, por favor. Ban m yon segonn, silvouplè. 17èm fraz nou an se, Me tengo que ir. Me tengo que ir. Mwen dwe ale. Me tengo que ir. Ir. Me tengo que ir. Mwen dwe ale. 18 la se, Hasta pronto o a la próxima. À bientôt ou à la prochaine. À bientôt ou à la prochaine. Hasta pronto. Hasta pronto es à bientôt. O hasta la próxima se à la prochaine. 19 la se, Que tenga un buen día. Que tenga un buen día. Pase yon bon jounen. O que tenga un excelente día. Pase yon ekselan jounen. Que tenga un buen día o que pase un excelente día. Nou rive nan 20èm fraz la pou n fini. M gen yon swaf, m ap mache, m mache, m pa jwenn dlo. Epi, se nou de k ap mache, m di, Tengo sed. Mwen swaf. Tengo sed. Mwen swaf. O m ka di, necesito un poco de agua. Necesito un poco de agua. Mwen nesesite yon ti dlo. Mwen nan nesesite yon ti dlo. Tengo sed. Tengo sed. Mwen swaf. Necesito un poco de agua. Mwen bezwen yon ti dlo. Ou m tou di, mwen nan nesesite yon ti dlo. Necesito un poco de agua. Mwen swaf. Tengo sed. Nou fini avèk klas nou pou jodi a. Mwen di yon gran, yon gran mèsi avèk tout moun ki te pran tan yo, pran san yo pou gade videyo a. Mwen di nou mèsi, san nou travay la pa fasil, paske se pa yon bagay ki fasil, piti piti n ap vanse. Mèsi anpil. Bon, mwen espere nou toujou abòne, like, pataje, epi kite yon kòmantè pou nou, pou di sa ou te panse. À la prochaine, n ap wè nan lòt videyo. Mèsi tout moun. Bye, bizou. Bye bye.